M konnen w t ap tann videyo sa, enben jodi a m pote l pou ou. M pral montre w kòman w ka telechaje yon videyo TikTok san logo a pa parèt. Ou prale, w ap ouvri TikTok ou. A bon, mwen menm m tonbe sou videyo Maya sa. M prale kote nan flèch lan la. M klike ladan l. Mwen kopye le lien. Sa pral depann nan ki lang li ye, men w ap ka wè sa. M kopye lyen an, epi m sòti nan TikTok. Kounye a la m prale nan Google. Lè m rive nan Google, m pral ekri Snaptik. Ou wè l? Snaptik, jan w wè l la, epi m klike. M prale sou Snaptik la, premye lyen ki monte a, m rantre ladan l. Epi m ap kole lyen an. M ka fè l kole epi oubyen m tou klike kote ki di kole a pou l ka kole. M kole lyen TikTok la, sa vle di videyo Maya m te pran sou TikTok la. Epi m fè download. Tann yon ti tan. Li pral di w ki kote w bezwen telechaje videyo a. Nan ki sèvè. Mwen menm, m ap di download sèvè 1. Yon anons ap monte, w ap fèmen anons lan. Epi, videyo a kòmanse telechaje. Ou wè videyo a k ap telechaje la, li gentan fini. Epi l di m ouvri. M ouvri l. Jan w wè videyo an la. La videyo a, si nou ale nan fen an, w ap wè li pa gen logo TikTok la ladan l. Sa vle di m pran videyo Maya, jan l te fè l la san l pa gen logo TikTok epi ki make username oubyen usuario oubyen non itilizatè Farah e Maya te mete a. Ou wè byen fasil ou ka fè sa. Se sèl fason ou ka pran yon videyo TikTok pou l pa gen logo a ladan l. Se sèl mwen menm ki ka montre w sa, pa gen lòt moun ankò. Ou konnen sa pou fè deja, se abòne a chanèl la pou w ka jwenn plis bagay, pou w ka aprann plis bagay k ap bon pou ou. E si w ta renmen m fè yon videyo pou ou, ekri sa nan kòmantè a si w gen yon pwoblèm, m ap rezoud li pou ou.